Donk, m deklare nou beni depi w antre nan espas sa. If you enter the space, M deklare w beni. I declare you blessed. Madam, mesye, m deklare nou beni. I declare you blessed. Menm si lavi w pa ta konvèti, m deklare w beni. Lefèt ke w antre la a, senpleman. Ou pa ka mouri nenpòt kòman. Paske la a gon chalè de gras. Li gon chalè de benediksyon. Alelouya! Premye janvye ou wè e la ou chwazi pou vini. Sa a pa senp. Premye janvye ou chwazi la a pou vini. Sa pa senp. Konprann, madam, m deklare w beni. Mesye, m deklare w beni. M deklare nou tout la a beni. Konprann? M apresye gon jèn gason ki vini avèk bout chòt sou li la. Senpleman, l pa ka antre nan sanktyè a pou respè sanktyè a. Men m resevwa l, men l chita anba. E gade, jèn gason, Bondye beni w dèske w antre la. Anndan la ou antre la, gon chan de gras. Ban m di w yon bagay. Bon, gen de lè, moun nan konn vin la, l pa sou konvèti, men gras la tèlman travèse l, li di la m ap bay nanm mwen. Ou pa santi sa? And they give their souls here. You don't hear this? Li la, m ap bay nanm mwen. They're here. Mwen beni. Mwen beni. I'm blessed. I'm blessed. Oh, chak jou nan lavi mwen, mwen beni. Depi m leve nan maten pou jiskaske m al kouche, mwen beni. Alelouya. Mwen beni. Yes, m pral lonje men sou ou pou m beni w maten an. I'm going to stretch my arms to you for you to be blessed this morning. Mwen deklare ou beni. I declare. Lè w vin lakay Bondye, when you come in the house of God, e pa pote ou dwe vin pote dabò. You're not supposed to bring first. Vin pote kòb, se nanm Bring your money, ou vin devan lotèl de Dye. But bring your soul in front of the altar of God. Mwen beni. Mwen beni. Se chak jou nan lavi mwen, mwen beni. Yes. Pou jiskaske m al kouche, mwen beni. Alelouya. Mwen beni. Ann repete l non, beni. Mwen beni. Se chak jou nan lavi mwen, mwen beni. Alelouya. Depi solèy la leve pou jiskaske l al kouche, mwen beni. Alelouya, mwen beni. Mwen beni. Mwen beni. Se chak jou nan lavi mwen, mwen beni. Brother Wallace, I bless you. I bless you, I bless your wife. Pou jiskaske l al kouche, mwen beni. Alelouya, mwen beni. Yes. Le Seigneur chanje bagay la nan men mwen. God has changed the message in my head. Gade, pran jan w wè. Take it just like Mwen, nou pou antre la. If you enter here, ou beni. You're blessed. Gade. Pandan m ap beni w la, While I'm blessing you, benediksyon sou ou. The blessing is on you. Epi moun ki bò kote w la, The person that is next to you, ou pa bezwen konnen sa li ye. You don't even need to know who he is. Declare that he's blessed. Mesye, nou ka chanje sosyete a. We can change the society, guys. E ane sa, n ap mande pou tout Ayisyen aprann beni Ayisyen parèy. We're gonna ask the Haitian to learn how to bless your fellow Haitian. Moun ki bò kote w la. The person that is next to you. Moun ki bò kote w la. Di l li beni. Ou pa bezwen konnen. Tell them that you're blessed. You don't need to know. Declare that they blessed. Alelouya. I declare you blessed, my pastor. Deklare w beni. Deklare w beni. I declare you blessed. I declare you blessed. Deklare w beni. I declare you blessed. I declare you blessed. beni. I declare you blessed. I Alelouya. declare you blessed. Hallelujah. Deklare w beni. I declare you Beni, blessed. m deklare w I declare beni you maten blessed. I an. declare you blessed this morning. I Deklare declare w you beni blessed. maten I an. declare you blessed this Deklare morning. nou beni. I declare that you're blessed. Bèl madanm, Beautiful anba, young deklare lady, w I beni. declare that you're blessed. Deklare gras Bondye sou I declare the grace of God upon Deklare w you. beni a tout I pitit declare ou si w genyen. your kids, Ah, tout blessing on mari your ou kids, si w genyen. wife, husband, if you have. Deklare w beni, beni moun I declare you apran. blessed. N ap prepare yon jenerasyon beni. Prepare a blessed Amen. Ane sa generation. n ap prepare, mesye mizisyen, nou beni. Nou Musician, beni, I declare deklare you nou beni, blessed. I madanm ou declare you pitit blessed, ou. your wife, your kids. Madanm ou pitit ou, Your wife, your deklare nou kids. I beni. declare them blessed. Why? I declare them Deklare blessed. nou beni. I declare you blessed. Mwen deklare I nou declare beni you maten blessed. an. This morning I Deklare declare you madanm ou blessed. pitit I ou declare beni. your wife, your kids are Madanm ou blessed. pitit ou Your beni. wife, your kids are Madanm ou blessed. pitit Your ou wife, beni. your kids are blessed. Madanm ou Your pitit ou wife, your beni. kids are blessed. Mari ou pitit ou Your beni. husband, your kids are Mari ou blessed. pitit ou Your beni. wife, your husband are Mari ou blessed. pitit ou beni. Your husband, your wife are Deklare. blessed. I declare. Deklare I asanble a declare. beni. I declare you Deklare blessed. asanble a I declare beni. the assembly to be Deklare blessed. asanble a I declare beni. the assembly to be Sè blessed. Amel, kote w ye a, Sister Madan Amel, Apot wherever you Amel. are. Deklare Mrs. w Apostle beni. Amel, I Frè declare you Philippe, blessed. deklare w Brother beni. Philip, I declare you blessed. Deklare w beni. I declare you blessed. Frè Merlo, Brother deklare w Merlo, I beni. declare that you're blessed. Enjenyè son nan, Engineer. deklare nou beni. Engineer of the sound, I declare you blessed. Wi, Sè Marie Clément, deklare Sister Marie w beni, Clément, I beni. declare you blessed. Deklare nou I beni, declare Sè you blessed, Betty. Sister Betty. Sè Merle, frè Adley. Brother, Amen. Frè Sister Samuel Merle, Brother Auguste. Adley, Brother Samuel Deklare w Auguste. beni. I declare you blessed. Konprann, tout ouvriye. All the workers. Deklare nou beni. I declare you Tout lidè blessed. Pòte Etwat All the yo. leaders of the Narrow Gate Mission. Deklare nou beni. I declare you Sè blessed. Léonie. Sister Leonie. Pitit fi m, deklare w beni. I declare you blessed, my Frè Wilbert, daughter. deklare w I beni. declare you blessed, Sè Sister Darlene Sister Jean. Darlene Jean. Aprann Sè Leslie. Sister Tout Leslie. ekip la la, All of Frè the Bob team. Lafleur. Brother Bob Deklare w Lafleur, beni. I declare you blessed. Pastè Maxo Lafleur, deklare w Pastor beni. Maxo Lafleur, I Pastè declare you blessed. Doktè Gagouche Lafleur. Dr. Gagouche Lafleur. Kote w ye a, m deklare w Wherever you are, I beni. declare you blessed. Amen. Alelouya. I declare you blessed. Alelouya. Hallelujah. Deklare w beni. I declare you Pastè blessed. Pierrot, m deklare w I declare you beni. blessed. I declare you Pastè blessed. Pierrot, m deklare w Pastor Pierrot, I declare you blessed. Apot Salomon, m deklare w beni. Salomon, I declare you Kona, m blessed. deklare w. Le Kona, m deklare w beni. I declare you blessed. Amen. Apot Félon, Apot Félon, Philizin. Philizin, I declare you blessed. I declare you Apot blessed. Sostène, m deklare w Apostle beni. Sostène, I declare you blessed. Apot, All the Apot apostles. Roberto. Apostle Roberto. M deklare w beni. I declare you blessed. Beni timoun yo anba. All the kids down there, I declare you blessed. All the children. Why? Mwen beni, alelouya, mwen beni. Epi solèy la leve. Pou jiskaske l al kouche, mwen beni, alelouya, mwen beni. Epi solèy la leve, pou jiskaske l al kouche, mwen beni, Alelouya. Alelouya, mwen beni. Mwen beni peyi a. I bless the country. Solèy la leve, pou jiskaske l al kouche, mwen beni, mwen beni. Alelouya. M pral beni peyi a. I'm gonna bless this country. E sa fè m ap beni peyi a la. On moun pa bezwen pèdi tan, ou konnen dyab ap Don't even waste your time. Think the demons they can enter this territory. M deja, m deja, deja. Mesye, n ap prepare yon jenerasyon beni. We're gonna prepare a blessed generation. M ap di nan peyi a, m ap di nan peyi a. And I will say throughout the whole country, avèk yon manm Pòt Etwat, if you meet up a member of the Narrow Gate Church and e pa beni l beni sou tout fòm, rele nan biwo, di mwen mwen Pòt Etwat k ap modi moun. I see somebody of the Narrow Gate Church that are cursing people. Lè sa si m kenbe nou. This year, if I catch you cursing people, Bon, m bezwen jwenn yon manm Pòt Etwat. I want to M find a leve men member m of the anlè. M Narrow Gate bezwen jwenn Church. yon manm pòte twal I lift my k ap hand up. I modi want moun. to see a member Pou of mande w Narrow kote Gate w Church sot avè l. that are cursing people. Nan I will wayòm ask dyab you, ou a sot avè l, where men did you pa nan come wayòm with that? Bondye. From the kingdom Wayòm of Bondye se devil, benediksyon. not of the kingdom of God. And the kingdom of God is blessings. Pastè pòte twal yo. All the pastors Fè of the respè Narrow nou. Gate, watch yourself. Pa sou pale non, se wè m wè bagay la chanje nan men. I didn't feel like talking. I just see that Pastè everything has pòte twal changed. yo. Pastor of the Narrow Gate churches. E m pran katon pastè pòte twal. I took Li the pa pastè membership ankò, bòt card misyon of a destitye. pastor. He's Paske bouch se destitute malediksyon l gen ladan. because his mouth only has curses in them. Depi se modi w ap modi moun If you are sèlman, cursing people ou only, pa ka pastè. you cannot be a pastor. Bondye plase nou kòm des agents de God bénédiction. has placed you as agent of blessing. Mande yo konbyen fwa, menm lè ou fè fot, Ask them how konbyen many fwa m times, modi nou. even when they have done mistakes, how many times I've cursed them. Mande yo la, menm lè ou fè fot, men tout Ask anba. them. They've made a lot of mistakes. All of Moun them anba, down there. yon pakèt fidèl k ap A fè lot of betiz. followers, Lè yo fè betiz la, members, kon m they're pito vire doing do, m pa modi w. mistakes. Paske m konnen They si m went modi w away. vre. I didn't curse them because I know if I truly cursed them, M pa yon fake pastè, non. I'm not a fake pastor. M gon konsekrasyon terib sou mwen. I have a terrible Nan nivo consecration lòm, upon nan me. nivo lòm, wi. And the level, and the human level. Dayè, m ap di w, gen de bagay mwen bay Bondye, wi. There's some Gen de things bagay I Bondye give mande to m God. fè pou li. Men Some things gen de lè God, mwen ki sometimes God kòmande m asks di Bondye, men of sa me, m but fè nan sometimes non w. I Epi say, Bondye God, this is siyen what pou I mwen. do in your name. And God signed for me. Ah, konbyen moun yo konn di, n ap konn yon bagay nan peyi sa. You will know something Nou in this resi country. kwaze avèk yon homme de Dieu. You finally met up a man of God. N ap konn yon bagay. You will know something. Donk isi a, lè moun antre isi a, Over se here, beni when you pou l enter beni. here, they need to be blessed. Mezanmi, Matisan modi. Martissant is cursed. Tout wout yo modi. All the roads are cursed. Alò, pou pa gon kote k ap beni. So there's no place that is blessed. Non, non, non. No. Beni, benediksyon. It's M ap beni, blessed mwen menm, m ap beni peyi a. I will bless the M ap beni country. peyi a. I will bless E m ap the beni country. tout Ayisyen ki I ladan. will bless all the Fò m pral Haitians beni that are moun in avèk it. zam nan men. I will M ap bless those beni that yo have pou yo weapons in their chanje. hands. I will bless Se them so mwen that they pou can be beni yo. changed. I have M pa tande nou, m pa to bless tande them. nou. I don't hear you. Mesye, ede m site. Lè m fin pran depatman, kounye a la m pral pran baz bandi yo. Help me say. Depatman Lwès, mwen beni w avèk tout moun ki ladan. The base of the gangsters. I bless everybody in the Department of Depatman West. Lwès, mwen beni w Department of avèk West. tout moun ki ladan. I bless you with everybody in it. Depatman Nò, mwen beni Department w of North, I bless avèk you tout moun ki ladan. with everybody in it. Depatman Nòdwès, mwen beni Department of w Northwest, I bless avèk you tout moun ki ladan, with tout sa ki everybody ladan. in it, everything that is Depatman in it. Nòdès, Department of mwen beni w Northwest, I bless avèk tout sa ki ladan. with everybody in Depatman it. Sid, Department of mwen the South, beni w avèk tout sa I ki ladan. bless you with everybody Depatman in it. Sidès, mwen Department of beni w. Southeast, I bless you. Premye janvye 1st January, 2023. 2023. Oh, puiske m se Because pè I am the spirituel de la spiritual nation. father of Le this père nation. spirituel donne la bénédiction. Spiritual father gives the Konbyen moun ki avè m blessing. la? How many people are with me Konbyen moun here? ki avè m la? How many people are with me here? Ay, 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 ay. Depatman Latibonit. The department of Wo e ba Latibonit. Mwen beni nou avèk tout sa ki ladan. Resevwa benediksyon, se sèlman konekte, resevwa. You only need to be connected to receive. Depatman Nip, mwen beni w ak tout sa ki ladan. Depatman Sant. Department of Center. Depatman Sant, mwen beni w I bless you ak tout sa ki ladan nèt. with everybody in it, everything in it, all the way. I bless you. Mwen, depatman Grandans. Department of Grandans. Depatman Grandans. Mwen beni w ak tout sa ki ladan. I bless you with everything in it. Mwen beni w. I bless you. Mwen beni w. I bless you. Se pou depatman beni depatman. Se pou depatman beni depatman. Department of Mwen deklare pou syèl la beni tè a. I declare the heaven Alelouya. bless the earth. M deklare benediksyon. I declare blessing. M deklare. deklare benediksyon. I declare blessing. Alelouya. M deklare tout sistèm Leta ki modi a. I declare all the system of this government that is cursed. M deklare l beni. I declare it Tout sistèm Leta ki modi a. The system of the government state that is cursed, I declare them blessed. Sistèm Leta ayisyen an. The system, the Haitian government, ki gen dyab ladan l k ap souse that has a germ that kòb, k ap manje moun. Sucking the life out of people. Mwen deklare yo beni. I declare them blessed. Mwen deklare l beni. I declare it blessed. Mwen deklare les grands dignitaires de la nation bénis. I declare the great statesmen of the country. I bless them. Ou konn poukisa? You know why? Ou konn poukisa m beni yo? Paske You know why I bless them? Because Ah, nou genlè pa tande sa m di a la. Paske sa m genyen, e li pou m bay. They who I On donne ce qu'on a. We that's what I have. Deklare We give what we have. Les magistrats du pays, The mayors of the country, the commissaries, m deklare yo beni. I declare you blessed. M deklare lapolis beni. I declare the police Malgre m deklare yo beni. Despite the fact that I declare them blessed, militè beni. I declare the military to be blessed. M deklare les pasteurs, les leaders, I declare the pastors, the leaders in the country. M deklare yo beni. I declare them blessed. M deklare les fonctionnaires d'État, les fonctionnaires privés. I declare the functionaries of the state, the government functionary and the private sector, I declare them blessed. Oh, alléluia. Quel 1er janvier 2023. What a 1st January 2023. M deklare I declare it, I declare it blessed. M pa ka wè nou. M pa ka enpoze nou lanmen. I cannot put my hands on all of you, but I can declare, I declare, M deklare nou beni. I declare you blessed. M deklare nou beni. I declare you blessed. M deklare nou beni. I declare you blessed. M deklare enjenyè, m deklare inivèsite yo beni. I declare the universities blessed. M deklare, m pa bezwen konn kisa w te ye. I don't need to know what you were. Men se benediksyon m genyen li m ap bay. But I have blessing, I will share what I have. I declare ougan yo beni, m deklare manbo yo beni. M deklare masonlòj yo beni. The Freemasons M deklare tout ekip masonlòj yo. The team of Freemasons. M deklare kabalis yo beni. Legliz la fèmen je, pa gade pou w ap gade m senpleman. Se pou w fèmen je pou w akòde avè m. Be in agreement with me. M deklare. I declare. M deklare. I declare. M deklare. I declare. Nenpòt kote w ye a beni. Wherever you are, you are blessed. Ah, e kounye a m ap rive nan lye yo. Right now we're going to different places. M deklare Matisan beni. I declare Martissant is blessed. M deklare Krisla beni. I declare Krisla is blessed. M deklare Barbecue beni. I declare Barbecue is blessed. M deklare anba lavil la beni. I declare downtown is blessed. M deklare Krisla beni. I declare Krisla is blessed. M deklare Matisan beni. I declare Martissant is blessed. M deklare Izo beni. I declare Izo is blessed. M deklare Manno beni. I declare Manno is blessed. M deklare Vitelhomme beni. I declare Vitelhomme is blessed. M deklare Vitelhomme beni. I declare M deklare Ti Makak beni. I declare Ti Makak is blessed. M deklare Jeff beni. I declare M deklare Jeff is blessed. M deklare I declare Rousseau beni. Rousseau is blessed. I declare M deklare yo beni. I declare them blessed. M deklare viktim yo. I declare the victims. Viktim yo. The victims. M deklare I declare Matisan, m deklare. Martissant is blessed. M deklare. I declare. M deklare. I declare. M deklare Gran Ravin beni. Se pou gen wout pou nou. Se pou gen manje pou nou. Se pou gen wout. M deklare pèp Laplèn nan beni. M deklare pèp Laplèn nan beni. M deklare pèp Laplèn nan beni. Mais quelle bénédiction ce matin. M deklare Site Solèy. Oh, w ap pase mizè lontan. Moun Site Solèy yo. M deklare w beni. M deklare w beni. M deklare laprès beni. M deklare laprès beni. M deklare laprès beni. M deklare tout jounalis yo beni. M deklare tout, I declare M deklare Kanaran. I declare Kanaran. Wout Kanaran yo. Mesye Kanaran yo, m deklare nou beni. Premye janvye a, resevwa benediksyon pastè Amel la. M deklare nou beni. Se pou madanm nou, pitit nou beni. M deklare nou beni. M deklare Dòl beni. M deklare Dòl beni. M deklare Dòl beni. M deklare tout bandi ki bezwen vòlò tè m nan, bandi ki bezwen vòlò tè Jezikri a, m deklare nou beni. Amèn, amèn, amèn. M deklare boujwa peyi a beni. Peyi a fò l gen boujwa ladan l. M deklare l beni. M deklare lè medsen beni. M deklare lè agwonòm beni. M deklare lè politisyen beni. M deklare lè antreprenè nan peyi a beni. Legliz la fèmen je yo pou yo resevwa. Shut your eyes, God, to receive. Ah, tande, tande. Listen, listen. Men sa Bondye mande m pou m di. This is what God asked me to tell you. Le ciel di m konsa pou m di peyi a. Has told me to say to the country. Si Ariel pa ka beni peyi a, If Ariel men mwen menm m ka beni l. But me, I can bless the country. Tande, legliz la reponn mwen. I want a church to answer me. Si Ariel pa ka beni peyi a, If Ariel cannot bless the country, mwen menm nan dwa antanke pè espirityèl de la nation, m pran dwa m beni peyi a, m beni l, mwen beni. Ou pa oblije kwè l, mwen m oblije di l. You don't have to believe it, but I have to say it. M oblije di l, ou pa oblije kwè l. I have to say it, you don't have to believe it. E mande tout fidèl mwen yo, lè m fin beni w la. And I ask all my leaders, Se pou machin nan mache dèyè w. Se pou gras la mache dèyè w. The grace needs to follow you, the cars need to follow you, the anointing needs to look for you. Se pou tout bagay ki gen pozitif. It's for all positive things needs to be looking for you, searching for you, after you. Amen, amen. Se pou y ap chèche kote w ye. They need to look after you, trying to find where you are. N ap wè yon bagay nan 2023. You will see something in 2023. E mande tout fidèl And I ask all the followers, the members of the Narrow Gate. Ce matin, I declare this morning, all throughout the whole year, I declare that you are an agent of blessing. Menm si w te nouvo konvèti. Even if you were a new converted. Menm si w te nouvo konvèti. Even if you were a new converted, if you have a membership card, I declare you an agent of blessing. M deklare w I declare yon ajan de benediksyon. Talè èske ekri sa, tout sa yo. Or is everything written, sister? Ou pa sou ekri? M ap pale, ou p ap ekri? Mwen deklare, I declare, prensipalman isi a, mainly here, men pou tout Pòt Etwat, but for all the Narrow Gate churches, e kèlkeswa EDIP la, whatever Narrow Gate church you kèlkeswa lè w ap tande sèvis la, whenever you'll be hearing, listening, looking at the service, mwen deklare w se yon ajan de benediksyon. I declare that you're an agent of blessing. Lè w jwenn moun nan, e pa modi pou modi. When you find somebody, you don't have to curse them. You have to bless them. Beni payen an. Bless the pagan. Bon, m ap di w yon bagay. Ou gen dwa, I'm gonna tell you something. Ou gen dwa desann yon machin ou wè yon malere, ou di m vini m priye avè w, m beni w. You can see a poor in the street, you go up to him and you said, I'm here to bless you, to pray and bless you. We're gonna change the society with a different mentality. You do not have to see the sorrows of the people. Mesye, m gen bagay m pral fè nan peyi sa. Mwen menm se yon payen vin la. Even if a pagan comes here. Al nenpòt kay ougan, wè si ougan ap resevwa w. Go to any voodoo priest place, see if they're gonna receive. For, because of where you come from, because of what you just heard. E m ap rive yon kote nan peyi a. And I will reach a place in the country. Antrepriz yo ap, si yo serye. The enterprise, if they're serious, y ap anvi jwenn yon manm Pòt Etwat. They will want to have a member of the Ki pou vin nan prizon, ki pou vin ede yo, y ap anvi jwenn yon pòt etwal ki chita nan antrepriz yo. To be a part of their enterprise. Alelouya. Izrayèl se yon ajan de benediksyon. Menm avan l te revòlte, l te rebele. Malgre l nan rebèl, li toujou, benediksyon toujou demere la. Kote ke chak jou pase, li gon chay de benediksyon lage. Bon pi wo ke jwif la. Konbyen moun ki avè m la, en? Sa m di w la, sa m di w la, kisa m di w la? Mwen, m pi wo ke jwif la devan Bondye. M pi wo ke jwif la. Sa di ke ou sipoze beni. Bon, sa se yon chan de benediksyon li ye. Oh, byenneme, si w ta konprann sa, menm si w pa ta jwenn kote pou w chita, ou ta lage kò w atè la. Bon, ban m di w bagay. Ban m di w bagay. Isi a la, daprè sou degre m ap pale avè w la. Menm si w vin ou manyen yon ban, ou manyen yon flè isi a. Gade, e pa pedan m ap fè non. I'm not being boastful. Gade nivo sa. Ou wè ban sa yo la? You see those Annik ou malad e chita w chita sou li. You walk, you sit on it, and you're healed. Alelouya. Hallelujah. Alelouya. Hallelujah. Asanble sa la. This assembly here. Li gon prezans 24 sou 24 ladan l. 24/7 presence in it. Kote ou wè kantik ap balanse gen prezans. Èske w la? Ou wè maestro sa, m renmen l anpil, men m ka nan kont avè l. But I can have problem with him. E m gen m pran kat li, m ta antre la, m pa tande mizik ap bouyi. If I enter here, I don't see music playing. Ane sa m avèti w. I warn you this year. Bon zanmi m avè w nou byen anpil. Men m avèti w kat ou menase tande. But I advise you that your membership card is threatened. Bon, pito w bliye jwe gita, ou pa bliye mete mizik la mwen. I would rather for you to forget how to play the guitar, but you put the sound system on 24 sou 24. 24/7. Pou mizik ap bouyi anndan tanp sa. So music will be La, singing m pa manje la. inside of this temple. I don't Nou bwè dlo la pa sikonstans. We drink water through circumstances. Nou pa manje la. We don't eat Nou pa diskite la. We don't discuss here. Konprann? Yon prezans pèmanan. A permanent presence of God. Ayiti bezwen yon lye de refij. Haiti needs a place of Ayisyen bezwen yon lye. Haitian needs a place of refuge. M deklare nou beni. I declare you blessed. M beni tout enstans sèl. I bless all the instances. M poko beni ti machann yo. I haven't blessed the little, Machann anba lavil yo. The little sellers, little vendors M deklare nou beni, mas pèp la k ap pase mizè. All the mass of people suffering, I declare you blessed. Nan sitiyasyon sa. This situation, Si lòm pa vle, if men don't want to, if men si lòm pa kapab, angels will come zanj ap desann. If angels cannot, E si zanj pa kapab, a ray of God will come down. Bondye ap desann. Alelouya, m deklare benediksyon pou mas pèp defavorize a. M deklare benediksyon pou tout moun ki pa ka manje, ki pa ka bwè, ki pa gen moun, ki pa gen a ki rele, a ki kriye, a ki ale. M deklare benediksyon pou nou, ke Bondye li, gade, ke Bondye ouvri de grann pòt. Gade, menm lè moun nan, mesye, ranje kò nou, menm lè moun nan pral nan lanfè, Bondye vle pou l manje. Èske nou tande? Menm lè moun nan pral nan lanfè, Bondye vle pou l manje, pou l bwè. Legliz la, Bondye beni nou, wi. Church, may God bless you. Lè moun nan pral nan lanfè, When the person's going to hell, Bondye vle pou l manje. God wants them to eat. Mesye Matisan yo, mesye Matisan yo. The guys in Martissant. Konprann, ke Bondye beni nou. May God bless you. Ke Bondye beni nou. May God M deklare benediksyon pou nou. I declare blessings Ke Bondye retire nou pye atè a. May God take away your Li mete soulye nan pye nou. Pa bliye m te ban nou Bib. M toujou gen Bib pou m bay, wi. M ap achte Bib pou m ban nou. I bought Menm si Bible for you. gouvènman, menm si politisyen Even ap ban if the nou zam, government, the politician, they're giving y ap you ban nou weapons, lanmò, mwen, m ap they're ban nou giving you lavi. death, I will give you life. M ap ban nou Bib. I gave you Bible. Epi, mesye, Guys, gade, ane sa la, mesye, m bezwen, gade, nèg ki brav. Brave men. M bezwen 50 Bib. I need 50 Pou m al antre, Bible pou m pase Laplèn. To go through Sonje m, La sonje m. Plaine. Remember, M di sa, remember. pa fè m sonje yon bagay. E sa Bondye revele m bezwen. That's what God has revealed kote moun to ap me. fè mal, nou menm, pou n antre, pou n al fè byen. Where people are doing wrong and we have will to do good. M bezwen yon ekip nèg I need a team of solid ak people, fanm. solid, Pou n vin avèk Bib nan men nou, men and antre women Laplèn. solid to Pou n al go with the distribiye Bible Bib and to La Plaine to Avan lontan, m pral distribute fè sa. Bible. Soon I will do this. Vin fè m pral pase nan plizyè lòt kote. And we're gonna go many Alelouya. other places. M bezwen pot Bib bay Barbecue. I wanna bring my Bible, a Bible to Barbecue. Epi, silvouplè, m bezwen yon moun pou kòmanse achte lo Bib pot ban m la. I need somebody to start buying the lot of Bible to bring to me here. Ke Seyè m nan beni n kòm May my pawòl God de bless l'année. you. As a word of the year. Ke Seyè m nan beni. May my God bless you. Ke Seyè m nan fòtifye May my w. God Ke Seyè m fortify nan you, gade w. strengthen you. May my God Ke Seyè m keep you. nan gade w. May my God keep you. Ke Seyè m nan gade w. May my God keep you. M pral beni yo, m bezwen beni tout moun. I want to bless everybody. M fin beni an pawòl. Lè m I ba w bless Bib, in se word. beni m beni When I w. give you a Bible, I Lè m rale yon bless you. 100 dola, yon 500 goud ba ou. When I give you Se yon lòt $100, fòm de 500 benediksyon. goods, it's a different Lè m form di w of yon blessing. sachè dlo pou bwè. When I give you a bag of Se yon lòt water to fòm drink, de it's a different, benediksyon. it's a different type of blessing. Èske legliz la la avèk mwen? Is the church here with me? Yes. Que le Seigneur vous bénisse. May my God bless Que le you. Seigneur vous bénisse. May my God bless you. Que le Seigneur vous bénisse. May my God bless you. Ann nou balanse kantik la, ou mèt chita. Let us sing the song. You may be seated. Beni. Mwen beni. Se chak jou nan lavi mwen, mwen beni. Depi solèy la leve pou jiskaske l kouche, mwen beni. Alelouya, mwen beni. N ap chanje rit la. Mwen beni. Mwen beni. Ah, ah, ah. Se chak jou nan lavi mwen, mwen beni. Depi solèy la leve pou jiskaske l kouche, mwen beni. Mwen beni. Mwen beni. Mwen beni. Se chak jou nan lavi mwen, mwen beni. Depi solèy la leve pou jiskaske l kouche, mwen beni. Mwen beni. Mwen beni. Mwen beni. Se chak jou nan lavi mwen, mwen beni. Depi solèy la leve pou jiskaske l kouche, mwen beni. Alelouya. Mwen beni. Mwen beni. Mwen beni. Woy! Se chak jou nan lavi mwen, mwen beni. Depi solèy la leve pou jiskaske l kouche, mwen beni. Mwen beni. Mwen beni. Mwen beni. Se chak jou nan lavi mwen, mwen beni. Bondye beni w, Bondye beni w, Bondye beni w, Bondye. Pou jiskaske l kouche, mwen beni. Mwen beni. Depi solèy la leve pou jiskaske l kouche, mwen beni. Alelouya! Depi solèy la leve pou jiskaske l kouche, mwen beni. Konbyen moun k avè m? Konbyen moun k avè m la? Depi solèy la leve pou jiskaske l kouche, mwen beni. Depi solèy la leve pou jiskaske l kouche, mwen beni. Mwen beni. Depi solèy la leve pou jiskaske l kouche, mwen beni. Mwen beni. alelouya. Let us say hallelujah. Yeah. Kisa m di, chak manm pòte 3 dwe ye? All the members need to be agents of blessing. De bénédiction. Sètadi ke lè m di w ajan de benediksyon, m gen gwo bagay m pral fè nan peyi a la. Blessing. There's great things I'm going to do in this country. Nou dwe yon ajan You need to be agent of blessing. I'm going to tell you something. M fè w wè si legliz kanpe, I'm going to show you if the church stands, not only here, si lòt legliz yo kanpe avè m, m fè w wè gon seri de zòn nou bale. There are other places that we didn't clean out. Oh, ke le Senyè beni pèp la maten an. May the Lord bless his people this morning. E tout moun k ap tande m, ou te mèt vin la. M pa bezwen konn ki moun ou ye. Depi ou vin la, ou antre nan yon chan de benediksyon. Benediksyon oblije anvayi w. Blessing needs to reach you. Ke legliz la beni maten an. May the church be blessed this morning. Mesye, premye janvye a, m beni w, Doktè Lindsay. Sè Lindsay, m beni w, m beni nou tout ki la. M beni tout moun k antre la, m beni nou. Abichè, m beni w, frè Abichè, sè Fèné. M beni tout moun ki la, frè Fèné. M beni tout moun ki la nèt. Nèt, nèt, m deklare gras abondant sou nou. M beni w, adoratris mwen. Ane sa m bezwen pou w file pastè Emmanuel. M beni legliz la. Isi a, depi w antre, ou oblije beni. If you enter, you need to be blessed. Isi a, ou pa oblije bay kòb. You don't have to give money. Èske moun ap tande mwen? Is anybody hearing me? Ou pa oblije bay kòb. You don't have to give your money. Men lè w antre isi a, But when you enter here, ou tande jèn gason, you hear young ou oblije beni. You have to be blessed. E lè w sot la, depi w sot legliz la la, menm si gen tire deyò a, sant levanjil la ki sou ou sèlman ou pa ka mouri. Even if they're shooting outside, the smell of the gospel on you, you cannot be shot. M ta renmen w tande. I would like for you to hear. Bon, te m fè bwòdè sa. Premye janvye a, fò m fè bwòdè m. Let me act elegantly, boastful with this word. Fò m fè bwòdè m. Mesye, m ta renmen nou kanpe pou nou fè bwòdè nou. I would like for you to stand up. Sou do Jezikri. On the back of Jesus to walk elegantly. Hein? Fè bwòdè nou, mesye. Walk elegantly. Wi, mesye, pastè Blanc. Ah! Ah, ou te sere sa pou nou la. This was hiding. Mesye, e pou nou fè bwòdè nou. You need to walk elegantly. Men tout peyi etranje konnen, isi a pa gen pè. I want all the foreign church countries to know there's no fear here. Isi a pa gen pè. Over here, there's no fear. M ap fè bwòdè m sou tout sa k gen. We're walking elegantly on all that is. M ap di w bagay, nou wè nou fè show a pou Jezikri deja. We done this already for Jesus. Yo fèmen tout gaz, nou pran a pye. Konferans pi rèd. They lock up all the oil. We walk on foot. Conference even harder. Kòman se pou m pa fè bwòdè m sou do Jezikri? That's why we need to show up, to show up. The musician, they look beautiful this morning. Fè bwòdè m, Sharp this morning. What do you say, Céline? What do you say, Sister Céline? Sa se yon pitit fi m, madan Belis, sè Belis, sè Medji, ki mete l sou mwen pou premye janvye a. On me for the first January 1st, to act, to walk elegantly, nicely, sharply, in the name of Jesus. Bon levanjil konsa. Walk elegantly. There's done the gospel for that. Nou pase yon ane la, tout moto w ap tann monte n desann, ou tande n ap monte desann la. Nou pa gon moun ki mouri. Not even one person has died. Nobody has died. Èske w la? Mesye, la, mesye, pou m pa fè bwòdè m. Over here, pou m pa kale bwòdè m, pou m pa fè postè m. To not show up. Premye janvye a la, e pou n kòmanse fè postè nou sou 2023, pou nou fè l konnen nou pa ret avè l. E menm, m ap di w yon bagay, menm si mesye yo ta vle redwi tout peyi a Even if the guys would like to reduce all the country into weapons, sèl pastè Amel avèk ekip mwen p ap pran zam. Only Pastor Amel with his team will not take weapons. M genyen deja. I already have my weapon. Pandan m ap sòti Plato Santral la fwa dènyè, When I was coming from Plateau Central the last time, gon backup polisye. There's a backup of police. Pandan m ap vini, m pa konn kisa yo t ap kontwole. I don't know what they were controlling. Yo kanpe devan machin nan, yo rale gwo galil yo. They stopped in front of the car. Pwente l sou machin mwen. And they pointed their big weapons at M t avèk my Bib car. mwen. I had my Bible. Mwen rale Bib la, m desann vit la, m montre yo. I took my Bible and I showed them. Fin montre backup polisye a, gon ti polisye, m pa konn si konprann li pa t konprann, wè l pa t wè. There's a police. Li di, sa sa vle di? Well, he said, "What does that mean?" Li di, sa sa vle di? M di, What does that mean? I said, "Oh." M di, m rale Bib montre w mande sa sa vle di. I'll show you my Bible. You ask me what does that mean. You don't see who show his Bible. It's Pastor Amel Lafleur shows you his Bible. Atansyon, misye di, an Pastè Amel epi. I said, "Pastor Amel," and then he backed down. E sa fè m di nou veye mwen, wi. On fidèl nou jwenn nan lari san Bib, arete l. A follower you see in the street without a Bible, arrest them. M di nou sa deja. I've told you this already. Ou ta sezi wè m ap arete w. You're gonna see that I will arrest you. On fidèl mwen m jwenn nan lari. A follower I see in the streets. Ki san Bib. That is without his Bible. Fè kontravansyon, m ap pran kat ou. You deserve a fine. I will take your membership card and I will arrest you. Ou ta byen wè kote w ap arete yon komisè. You will see where you will arrest a commissary, a police inspector. Se pou nou ba w yon leson. It's a way to give you a lesson. N ap ba w yon leson nan peyi a la. We're gonna give you a lesson in this Jiska prezan, ou poko ka etidye. Till now, nobody can study.